Se rezilta bouyon m nan. Sa se rezilta bouyon m nan maten an. Nou te gen yon bouyon pye bèf, ke bèf, ok. Sa se rezilta bouyon an mwen pote pou ou. Al enjoy you, pataje videyo yo, kite yon grenn kòmantè pou nou, ok. Sa se rezilta nou pote pou ou. Sa se rezilta final bouyon an, dakò. Al enjoy you, pataje, kite yon grenn kòmantè pou bouyon nou an, ke bèf nou an la. Gade. Vrèman bèl. Ou kapab vin enjoy ansanm avèk nou. Si w pre nou, vin manje, vin bwè. Nou ap kapab beni w, ok. Dakò, pa gen pwoblèm, ke m swete Bondye beni chak zanmi ki t ap swiv sou entènèt, ou menm ki pral swiv videyo, pataje yo, kite yon grenn kòmantè ki kapab fè kè nou kontan, epi tou Bondye li menm l ap beni w. Tchaw, tchaw. A demen si Bondye vle, pou yon lòt videyo. M ap di w bon dimanch, se te chèf kizin nan Milo Saint Louis ki te pote rezilta bouyon an pou ou, ke m swete Bondye ap beni w, ke Bondye ap pran swen w. Ale pataje, fè yon grenn kòmantè. Envite yon zanmi, di li monte, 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 monte. Epi tou li menm, Bondye li menm, l ap kontinye beni w. Dakò? Tchaw, tchaw a chak zanmi. Al pataje videyo yo. Mèsi anpil. Se te chèf kizin nan Milo Saint Louis.